Messi te depann de Di Pa gon moun ki pa depann de moun. Kounye a nan ki degre? Nan ki degre? Messi pa t ap Ballon d'Or 2023 si pa t gen arè Dibu a. Messi pa t ap Ballon d'Or 2021 si Dibu pa t elimine Kolonbi. Sa vle di nan vi pa w w ap bezwen on moun oubyen on gwoup moun ede w pou rive kote w vle ale a. Donk mwen menm mwen kwè ke lè w gade on jwè nan dimansyon Rodri, E mwen menm, m pa fè pati de moun k ap di se paske Rodri pa la ki fè ke City konsa. Men sa se yon pwoblèm majè. Sa ladan tou. An fèt, sa m di w, sa se yon pwoblèm majè nan kote City ye jounen jodi a. Paske nòmalman, lè w gade Rodri, si w gade achitekti ekip Pep Guardiola menm, sa vle di jan ekip misye konstwi, se poutèt sa misye t al dèyè Xabi Alonso. Li konn poukisa li t al dèyè Xabi Alonso. Xabi Alonso t ap fin nan, fin, ann di 2014, se dènye sezon l nan Real Madrid. Misye al dèyè Xabi Alonso nan Real Madrid pou l vin avè l nan Bayern Munich. Se paske modèl jwè sa yo, yo inik. E lè yo kapab rekonpanse, yon enstans kapab rekonpanse atravè de vòt, moun k ap vote, kapab rekonpanse yon modèl jwè tankou Rodri. E wi, ou gen yon krèv kè pou di, ok, Rodri Ballon d'Or, poukisa yon nèg tankou Xabi Alonso te osi fò, poukisa yon nèg tankou Busquets pa t kapab Ballon d'Or. Men chak peryòd gen kontèks pa yo, chak peryòd gen reyalite pa yo. Paske lè ou gen 2 jwè k ap fè 60, 70 gòl, 80 gòl, bon, Se yon sèl ki fè 91 gòl se yon ane sivil, k ap fè 60, 50 prèske chak sezon. Epi yo gen tout ora, yo gen tout pwa ke nou konnen an, li t ap difisil. Men si w gade sezon sa a, se yon sezon 2 nèg endividyèlman palan atravè de chif ki te pi bon, yo pa gen anyen kòm konpetisyon majè. Mbappé avèk Kane se te 2 jwè ki te fè plis gòl endividyèlman palan ki te fè plis. Ki te gen plis chif. Ki te gen plis chif. Mentnan, yo pa match li avèk kolektif lan. Donk mwen menm mwen te renmen ane a avèk Rodri Ballon d'Or. Mwen te renmen ane a tou avèk Vinicius tou. Paske jwè lan vin gen plis matirite. Li vin pi fò, li vin pi kwè nan tèt li tou. Paske sa se yon gwo bagay, konfyans an swa. Misye vin pi kwè nan tèt li e se sa k fè m kwè ke misye se meyè jwè ki genyen dan lemond jodi a, paske an tèm de pèfòmans endividyèl. Men poukisa l pa balon dò tou? Poukisa fò l ti Real Madrid la? Men poukisa se premye jwè du mond la pa balon dò? Poukisa fò l ti Real Madrid la? Ki balon dò? Tande. Balon dò pa oblije se. Ou pa oblije balon dò pou meyè jwè du mond. M dakò, m dakò. M pa dakò non. Ou pa oblije balon dò. Ou pa oblije balon dò pou meyè jwè du mond. Owen balon dò 2001. Non, Kim, ou di Owen balon dò 2001. Retounen depi 93. Chak ane, e Messi wi ki vin pran 2 balon dò youn dèyè lòt. Chak ane balon dò a chanje. Lè nou vle ouvè deba sa. Men chak ane te gon meyè jwè di mond. Sou kesyon balon dò sa, nou fon deba. Kòman se balon dò? Ban mwen ti mosyon piti. Ti afè pa m. Fò nou klè, on jwè, meyè jwè moman an. On jwè ki meyè jwè sezon. E on jwè ki meyè jwè peryòd. Sa dwe klè pou nou. Alèz. Paske moun ki pi anfòm jodi a se sa la. Pa egzanp, gon moman Raphinha se jwè ki t ap jwe pi byen wi. Finalman, pandan w di sa la, m pral kore l wi. Ou pa vin fè je chèch la, tande. Ou pa vin fè je chèch la. Rete la, tande papa. Ou pa ka odasye granmoun ou epi odasye konsa non mèt la. Ou wè jan bagay la ye la, bon tonnè boule m pral chofe li menm. Kim, bon bon, sou sa. Zam nan menm m ap goumen a zam mwen. Ki bò li fè pou l sa? Ki zam misye gen te gen nan men l la? Sa la ranplase Rodri kòm balon dò. Pwoblèm yo Oh! Ki bò li fè pou les zam? Sa pa w kraze emisyon an la. Ou kraze show a. Ou ta politisyen ki pi koken, ki pi odasye. Odasye mèt la. Demen m ap pot kòb la pou ou. Chak dimanch kounye a m pou Liverpool. Salah meyè bitè, meyè pasè. Li nan tèt Lig dè Chanpyon an, balon dò cheri. M pa twè kou sa non, sa ap kraze show a. Kote kounya kote w tande moun gentan rayi Salah la wi. Balon dò cheri. Anben, enben e sèl chanpyona d'Angleterre k genyen? Pa genyen lig chanpyon? Ou tap di yon bagay Kim? Non, Kim pa pale sou kesyon balon dò. Talè monchè nan men Kervens pou yon mosyon. Sou kesyon ba. Ou di sa la pran sa. Salah cheri, Liverpool. Ban mwen Facebook la Christian. Sou kesyon. Mal deranje m mwen se mal top 4. Ban mwen Facebook. M pral goumen pou top 4. Li genlè pa konn bagay sa lontan. Ou menm menm ou son moun wap ba misye. Wap ba misye chèz. Non men sa m di a se la verite. Kevin sa pa panse sou. Salah se nèg ki anfòm nan men jodi a. Kevin sa pral fè yon banse. M pral goumen pou top 4. Nou gon lòt bagay nap panse papa poze w poze w. Kite Kevin. Kite n avanse monchè. Sou kesyon meyè jwè a. Efektivman. Efektivman se pa balon dò k pral di tèl jwè meyè jwè ou pa. E dayè m sonje n te fè diskisyon sa Nathan nan nan Copa America Coupe d'Europe. Nou t ap fè deba pou nou wè kiyès ki pral gen tit onorifik sa, meyè jwè di mond. M resi bò kote w an Angletè. M sonje Nathan te di egzakteman pwochen moun ki pral Ballon d'Or a. Ou sonje sa? Ou sonje sa? Men alepòk papa, lè m di pwochen moun ki pral Ballon d'Or a. A Vinicius ki nan tèt ou? Men pa Vinicius sèlman. Pou mwen. Jwè ofansif yo sitou. Se deba t ap fèt sou jwè ofansif yo, si nou sonje. Nou t ap pale de Mbappé. Ou pa t wè kou Rodri a. Ou te anonse Rodri a menm wi Nathan. Non, m te anonse Rodri a. Ou di si gon moun. Non, talè, fò nou resitye bagay la nan kontèks. Byen si, paske m sonje w te di sa. Alepòk se te yon konparezon Haaland, Vinicius, Mbappé nou t ap fè. M te di pwochen nan yo ki pral Ballon d'Or a, se li k ap pral meyè jwè di mond lan. Men Rodri vin Ballon d'Or. Menm jan Rodri Ballon d'Or a, Carvajal te ka Ballon d'Or tou, atansyon. Carvajal te ka Ballon d'Or. Carvajal pa gon pri endividyèl. Non, men Carvajal te ka Ballon d'Or. Nou dakò ke Carvajal te ka Ballon d'Or. Èske nou ta pral di se Carvajal ki meyè jwè di mond, se Carvajal ki te Ballon d'Or? Mwen, nou pa ka di sa. Nou t ap di se meyè jwè sezon an. Nou ta ka di sa. Paske ban m di nou mesye. Men se pa yo mete w Ballon d'Or, ki vle di ke se ou menm ki meyè jwè di mond, fò nou klè sou sa. Ban m kite misye fini. Meyè jwè di mond. Dayè nou dakò se yon tit onorifik. Pa gon bagay a pwòpreman pale ki di w meyè jwè di mond. Ni FIFA ki di lè Infantino ap di se Aprè nou wè l tou wi, nou menm k ap gade jwèt la, nou wè kiyès ki meyè jwè di mond lan. Men sa m di sou bagay sa. Men non, men sa m di sou bagay sa. Nou menm k ap gade a, nou wè kiyès ki meyè jwè di mond lan. Men sa m di sou bagay meyè jwè di mond lan. Non men, Vinicius meyè jwè di mond lan. Tande, tande, tande. Men sa m di sou kesyon meyè jwè di mond lan. Blag. Si gon jwè ki gen avans lan tout bon, pou m kòmanse di, pou m di c'est le meilleur joueur du monde, se Vinicius. Poukisa m pa osi alèz pou m di l? Paske m konn sa sa vle di lè n ap fè deba pou n di meyè jwè di mond a yon moman done. Cristiano Ronaldo ak Messi grate Non, e pa sèlman, pa sèlman. Talè, talè, Kim, Kim. Egzakteman sa pwoblèm nan. Non, n ap pale, mesye. Kim, Kim, tande, tande. Kim, Kim, Kim. M t ap tande w talè a, ban m fin avanse kon sa. Se pa menm Cristiano Ronaldo. M konnen pou sa w vini. Ann tande, M konnen pou sa w vini. Se pa menm Cristiano Ronaldo. An 2000, Figo Ballon d'Or, men nan fen ane a n dakò se Zidane. E pa li te gen pi gwo chif yo. Pa ban kontèks sa. Non, talè, talè, talè. E pa li te gen pi gwo chif yo. Figo Ballon d'Or, se fair play ki ba l Ballon d'Or. Tande, tande, nou konnen 22 oktòb 2000 kontan m boure, wi, wi. Owen ap Ballon d'Or. Nou ka di lòt bagay. Mesye, m ap tann nou fin pale, pase fò m pale. Meyè jwè mond nan epòk sa, se te Ronaldo, Zidane. Tande, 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 tande. Enben, ok, m byen kontan w di sa. Vas-y, vas-y. Ou di Figo, Owen, men gade 2 jwè w site yo. Men te gen lòt wi. Tande, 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 gade, tande, gade 2 jwè w site. Shevchenko tou. Non, tande Nathan. Ou mèt kontinye. 2 jwè w site yo gran frè. Se 2 jwè yo menm, yo te gentan genyen e gwo pri endividyèl la, sa nou rele Ballon d'Or a, d'une part. Epi, yo te gentan pran mondyal tou, si n nan peryòd, si n nan 2002. Sa vle di gon akonplisman yo te gentan genyen nan jwèt la. E lè m di, m pran egzanp Zidane nan, menm jan 2005. 2005 Ronaldinho Ballon d'Or. Ane a e pa li ki genyen Lig dè Chanpyon. Brezil jwe yon konpetisyon e pa li ki meyè jwè ni meyè bitè. Se Adriano. Men kounye a lè w ap gade an tèm dora, sa l fè sou teren, akonplisman, nou te alèz pou n di l. Pou mwen e pa menm Messi Ronaldo a. Poukisa m kwè se Vinicius ki gen avans lan? E m pa vle di l. Men poukisa m kwè li gen avans lan epi m pa alèz pou m di l? Gen plizyè rezon ki eksplike l. Jodi a la, Vinicius pa, nou dakò ke Ballon d'Or a ap sèvi kòm agiman pou bay li, pou n di tit onorifik sa. Byen ke m kwè li te dwe pran Ballon d'Or la. Kontrèman a Kim ki di l kontan pou Rodri. Non, non, kontan pa vle di. Non, men m pa nan kontan pou moun. Èske w te merite l? Non, wi, Rodri te merite Ballon d'Or. Gen 4 jwè ki te ka Ballon d'Or ane sa la. Rodri te merite l. E pa gen moun ki ta pral di se. Èske w te pi merite l pase yon lòt? Mwen menm, m kwè se Vinicius ki te dwe Ballon d'Or. Sa k fè mwen menm m pa alèz. Pou bèl Kopa Amerika la. E Rodri tou, nou ka remete an kesyon Koup d'Europe li a, ou di. E sa k ba li. Non, men lè m di remete an kesyon, lè m di remete an kesyon. Si mwen jwè, li meyè jwè konpetisyon an. Non, e pa konpetisyon, tit meyè jwè n ap pale. Sou ka Rodri a, sou ka Vinicius la pou m fini. Non, atansyon ou di. Si e popilis, se, m t ap alèz pou m di Vinicius se meyè jwè. Non, meyè jwè a, meyè jwè Koup d'Europe la. Mwen. Sa ekip Espay sa fè. Nan ka Vinicius sa an tande. Klè. E ki jan l rele Fabian Ruiz, ou wè bal ap pran la pa renmen epi lè lè la. Non, Rodri e meyè jwè ekip espanyòl la. De lwen, de lwen Rodri se meyè jwè ekip espanyòl la. Men Koup d'Europe la n ka remete meyè jwè an kesyon. Wi, avanse nan fini do la, Kevens. Kiyès k ap bay li? Kite nèg la avanse. M vini Kevens sou sa. Kiyès k ap bay li? Bon. Nou konnen yo pa t ap bay Yamal li. Ah, pou laj? Men yo pa t ap bay li, menm jan yo pa t ap bay Mbappé meyè jwè Koup di Mond 2018 la. Yamal te mèt ekip? Foutbòl la gen sa ladan l tou. Kesyon oral ladan l. Men nou di sa plizyè fwa la. Nou pa bezwen kòmanse. Men Kim, w ap tande m. Mwen mwen di w. Non, a, ou di monchè a Messi a. M dakò nan Messi a, men nou pa ka kontinye di se Messi. Non monchè, ou di ban nou pa nan bagay Messi la. Non. Kim, ou konnen a yon moman done, men bon. Laprè Messi Ronaldo. Men fòk gon meyè jwè di mond. Non. Men se sa, se sa m toujou di. Men a ki moman ou di Vinicius meyè jwè di mond? Fòk gon meyè jwè di mond. Lè l fin pran pri FIFA 2. Nou pa deside pou l pale? Nan ki moman n di sa? Byen avan yo te bay Ballon d'Or a, monchè. Non, monchè, pa de bagay sa. Pa gen plizyè fwa. Vinicius se le meilleur joueur du monde, monchè. Ah, men nou pa gad jwèt la chak jou? Non, men se sa m fè. Nou pa gad jwèt la chak jou? Non, non, Nathan, pa sa. Li pa sa. Se byen avan yo bay Ballon d'Or. Byen avan yo bay Ballon d'Or, monchè. Non, non, li pa sa. Vinicius se jwè ki fè plis gwo pèfòmans pou 2024. Pa gen okenn jwè ki fè plis gwo pèfòmans. Pale kèk tan la, e bon nou di sa. Men fò w pale, fò l fini. Fò l pale, mesye. Mwen m di, avans lan m kwè li genyen l. Poukisa m gen rezèv yo? Rezèv yo anpil. Dabò, nan seleksyon Brezil la menm. Ah, m ap byen renmen tande Bertinie. Fò m pale. Okontrè, lè m pral pale, kite yo la. Ban m di w yon bagay byen byen senp. Mwen menm. E mwen renmen Vinicius, m vin defann la. Sa k fè m kwè ke. Se agiman m vin defann. Sa k fè m kwè ke Vinicius se meyè jwè mond lan. Gon bagay ki klè. Nou leve, nou leve a lojik, e se nou menm nan Sport Ibo, se nou menm nan Radio Ibo ki fè ke, ou mèt wè nèg la ap joure, di betiz, manti, Radio Ibo l te konn tande. Ki fè ke foutbòl lan, nou, yo wè l, fanatik foutbòl wè l. Ou konn yon lòt radyo k ap bay espò byen, Radio Ibo. M pa konn lòt radyo mwen menm. Donk, yo wè bagay la yon lòt fason. Tout jenerasyon moun k ap pale foutbòl, se Radio Ibo. Men mwen kòman m sitiye ane 2024 la? M sitiye ane 2024 la nan yon premye pati, e yon dezyèm pati, yon twazyèm pati. Ane 2024, lè m di premye pati a, se dezyèm pati sezon an, men premye pati ane a. Apati de janvye. A di janvye, janvye, janvye pou me, a di janvye pou lè Lig dè Chanpyon an fini, sa se premye pati a. Dezyèm pati a, li soti 14 jen pou rive 14 jiyè. Pandan konpetisyon entènasyonal yo. Klè. Epi twazyèm pati a, li sòti de lè chanpyona yo kòmanse nan mwa dout pou rive jodi an la an desanm. Pati sou baz sa, pa gen okenn jwè sou sikwi an ki gen plis gwo pèfòmans ke Vinicius. Wap pale gason. Sa vle di, Wap pale. Lè nèg lan genyen de masterclass an tèm de pèfòmans sou yon ane, e se konfime li konfime sa l te fè an 2023. Paske pa bliye nou soti de yon jwè ki se monte l ap monte, se pa bese l ap bese. Sa vle di pèfòmans Vinicius yo, se nan wout pwogresyon yo ye. Yo pa nan wout regresyon. Pale gason. Kounye a, si nou pran, n ap pran an tèm de pèfòmans endividyèl, m ap di 1, m ap di Barcelone nan final, nan final Super Coupe d'Espagne. M ap di yon match ki te enpòtan pou tit lan, ki se Girona, ke Vinicius kraze Girona. Valè marchand de nèg tankou Yan Couto, pa gen anyen k di ke Yan Couto Li te ka nan City jodi a. Pa t ap nan City sezon 2022. E Vinicius kraze karyè misye. Apati de match Se la vérité. Fevriye ke Real Madrid bat Se la vérité. Ke Vinicius kraze an, valè machann misye bese, vin fè ke misye al tonbe nan Dortmund. Kounye a si nou pran kontinite sezon an, Vinicius sòti 2 master class kont ekip Bayern Munich lan. Sa vle di pa gen jwè k fè sa. Kounye a la wi, gen dezyèm pati a. Copa America a, m pa bezwen pale de sa paske misye jwe sèlman yon mitan nan Copa America a, konpetisyon ki dire yon mwa. Men kounye la, mwen di gen yon twazyèm pati nan sezon an. Malgre Salah fè gòl yo, Salah fè gòl yo, Salah se meyè bitè chanpyona meyè pasè. Salah pa sòti yon match Vinicius kont Dortmund lan nan sezon sa. Klè. Sa di an tèm de pèfòmans. Sa di si pa gen okenn jwè ki fè plis pèfòmans endividyèl ke jwè lan sou ane a. E match kote l sove Ancelotti a, ou bliye l? Lè n fini la banm pas Non men, Match kote l sove Ancelotti a. Lè n fini la banm pas la Lè Rudy anonse revokasyon pou Èske meyè jwè du mond se meyè jwè de lane? Mesye, lè n fini banm pas la. Paske sa enpòtan wi mesye. Mèt pran pas la kounya. Paske meyè jwè du mond se Aprè sa mwen bay li wi. Banm pran. Paske m poko pale. Mwen menm, m klè. Depi nan tèt sa m pral di a pa gen yon moun la ki gen tit meyè jwè du mond. Poukisa? Mwen etabli 3 kritè konsa. Gen jwè ki pi anfòm, menm jan n te di pou Raphinha oubyen Salah jodi a anfòm, gen meyè jwè sezon an. Pou mwen, meyè jwè du mond oubyen meyè jwè peryòd li pli laj. Pa egzanp, m pral pran egzanp. Ba yo, ba yo. Si. Li poko menm kòmanse pale ou gentan ap di ba yo, ba yo. Wè m kite m Roody k ap fè dezòd la, ou wè Roody k ap fè dezòd la. Pa egzanp, pou mwen, si Jorginho te genyen balon dò a an 2021, m t ap di Jorginho se meyè jwè sezon an. Si Raphinha pa egzanp li jwe yon sezon ekstraòdinè a Barcelone, li balon dò, m ap di Raphinha se meyè jwè sezon an. Ba yo. Kounya, Kite tifi a pale. lè moun pral pale de meyè jwè du mond, m ap pran ti egzanp sou Mbappé. Kisa k fè ni mwen menm, okenn moun, Radyo Ibo a Ibo Sport, pa t janm ko konsakre Mbappé meyè jwè du mond? Premye bagay nou t ap tann gral la. Nou tout te dakò, lè w gade sa Mbappé fè ni an klèb, ni an seleksyon. Dayè, se yon jwè ki fè final ni nan Lig Chanpyon, ni nan Koup di Mond, ki fè gwo koze nan Koup di Mond. Nou di, gon grenn bagay n ap tann nan men Mbappé ki se gral la, ki se Balon dò. N ap pran Mbappé, nou pa janm di meyè jwè di mond.